Se byen malere, sèvitè sa w ap gade. Ki pèmèt chanèl Apot Jean Apoka a nan yon ti moman nou parèt nou gentan ap file pou pi devan. Nou di mèsi a chak ou menm ki toujou gade videyo yo, ki ban nou yon like, ki abòne oubyen ki pataje videyo an bay yon lòt frè yon lòt sè pou kapab rejwenn videyo nou yo. Nou konn objektif chanèl sa se pataje la parole de Dieu, fè plis moun konn kiyès Jezi Kris li menm li ye. Levanjil pou le moman pou piyaj gratis anpil moun refize l anpil moun pa vle asèpte Kris. Dèfwa lè w preche yon moun ou di èske l pa ta vle asèpte Kris li di w m poko prè, m poko gen tan pou Jezi sa ke w ap pale m nan. Gon vèsè ki di rachte le tan car les jours sont mauvais. Pwofite tan yo pou move jou yo. Men jodi a nou pral prezante w yon videyo de yo pwouve w ke y ap bay Bondye glwa. Ala bèl bagay lè w nan prezans Bondye. An nou viv ansanm avèk mwen videyo a. Se byen malere sèvitè sa w ap gade la, li mouri pandan ke li t ap adore. E jan w ap gade l nan kòmansman videyo a, gen yon adorasyon ki te mache avèk kè kontan, avèk onksyon, yon pakèt fòs e tout foug sèvitè a. Epi tousuit aprè ou wè l rive li tonbe. Tonbe sa l te tonbe a, pa t gen lòt bagay ke se lanmò. Anpil fwa nou pa konnen kòman sa kapab fini, lanmò, menm si anpil nan nou pa aksepte l, menm si nou pa dakò l. Sèvitè sa ki se Reynold Assy, kote ki t ap adore nan yon legliz Lagiyàn, men ki pa t gen nan tèt li yon jou ke sa t ap rive vrèman. Men, se lavi. Sa kapab toujou rive a nenpòt moman ke ou pa t panse. Sa ki pli enpòtan an se konn kòman e prepare lavi nou pou ke nou menm nenpòt lè sa te ka rive pou nan jwenn mèt nou. Èske sèvitè a li mouri pa neglijans? Sa yo se kesyon nou kapab poze. Nou pa konnen. Èske sèvitè a tou sa k rive l lan se yon bagay ki nòmal, se Bondye ki pran l. Men sa rete li menm avèk Bondye. Men sèlman nou kapab fè yon ti remak pou paske li t ap chante Amen kè, amen o kè, amen o bwa. Kidonk, sa montre w ke se te yon chante ki gen rapò prèske tipik avèk sa k rive a. Men nou pataje l pou plizyè rezon. Sispann fè neglijans tou dèfwa. Yo ka toujou mete n sou sèvis dèfwa, si n pa byen, pito nou di nou byen, olye nou fè de sakrifis dèfwa ki pral koz yon pakèt dega aprè. Sèvitè a mouri sou chè a, menm moun ki t ap adore avè l yo pa pote atansyon avèk sa. Yo jis wè aksyon an fèt, epi yo panse se adore sèvitè a li menm l ap adore. M ap pito pouswiv ansanm avè m kòman sa te ye, kòman te gen onksyon ki t ap degaje nan sal la, men sèvitè a li menm pandan onksyon an ap degaje e moun yo ap beni, moun ap ranpli, epi se lè sa a aksyon an pral pase. Men moun yo pa t pote atansyon avèk sa. Ann swiv ansanm kòman sa li menm li te ye.